Ayisyen an tèlman djòlè. On Ayisyen ta gentan gen kowonaviris la, ou kwè nou tout Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube t ap gentan konnen. Li pa t ap gentan fè on live videyo pou l di w konsa, nan moman an la a san kowona wi m kanpe. San gòj grate moun kanpe, gon jan pou w ye, gon jan pou gòj ou grate w. Ayisyen wi, Ayisyen djòlè pou tout bagay wi. Alon nèg tankou Judge Shoodly ta gen kowonaviris la. Li pa t ap gentan fè on videyo pou l di w konsa, pip de pip, koro de nana. Met granmoun sou ou cheri, nou pa egare, an gòj grate n kanpe. On nèg tankou Boss Benz ta gen kowonaviris. Ou pa t ap gentan wè on live sou Facebook pou l di w konsa, premye animatè ayisyen ki gen kowonaviris. Ayisyen, on Ayisyen ta gen kowonaviris li ta pral chita lakay li? Non monchè, menm jou swa l konnen l genyen l lan, l fè on tikè pou l al Ayiti. Paske Ayisyen an gon jan l djòlè. Li renmen al moutre sa l genyen lòt moun pa genyen. Pou l mache, al fè djòlè, di men sa l genyen, e li premye Ayisyen k antre a kowonaviris ann Ayiti. Ho! Ayisyen djòlè pou tout bagay. Ayisyen ta gen kowonaviris, li pral chita lakay li? Non monchè, l ap mache nan tout baz zanmi, mache bay moun lanmen. Avèk boulèt li nan bouch li, l al legliz, bay moun akolad, bagay konsa, sa k ap fèt? Non, Ayisyen, Ayisyen djòlè, tout sa l genyen fò l fè moun konnen. Fò l mache vin moutre w sa l genyen, e konsa Ayisyen an ye. E sa k fè m di gouvènman l pa bezwen pede fèmen fwontyè e ap bloke blan. Veye Ayisyen. Kowona si pou l antre Ayiti, se yon Ayisyen k ap pote l. Paske Ayisyen tèlman djòlè, si l genyen l nan kèlkeswa kote l ye a, Kanada, Etazini, Lafrans, e Chili, menm jou l genyen l lan, yon sèl kote l anvi ale, nan peyi Dayiti, li gen pou l al fè djòlè, pou l al moutre gon jan pou w ye. Gon jan pou gòj ou grate w. An kowona n kanpe cheri. Ayisyen. Ti dlo detox mwen frè m.